Poukisa gason enfidèl? Kisa ki koz gason ap cheat nan relasyon, nan fwaye? Èske li nan nati mesye nou yo? Èske se paske yo pa janm satisfè? Èske se paske yo se yon pakèt gran manjè? Èske se paske yo pa renmen w? Èske se paske moun nan kapab li renmen w, men li pa in love? Gen yon diferans de yon moun love ou e lè li in love ansanm avèk ou, se de bagay diferan. Èske moun sa se yon moun k ap sèvi Bondye? Oubyen èske l just chita legliz? Èske se yon moun ki gen krent pou Bondye? Èske se yon moun ki respekte tèt li? Èske li respekte w? Kòman li konsevwa relasyon an? Èske se ou menm sèlman k nan relasyon an oubyen li menm tou l nan relasyon an? Oubyen èske moun nan se yon plas li just bouche, se yon tan ke l ap pase? Èske moun sa se avantaj l ap pran de ou? Èske moun sa wè w pou l avanse avèk ou? Menm si w gen pitit, menm si w marye, menm si se yon relasyon ke w fèk kòmanse. Se kòman ke moun nan li menm li wè relasyon an. Èske moun nan respekte w, li respekte tèt li, si l gen pitit èske l respekte nou? Èske l se yon père de famille? Se pou ki rezon gason enfidèl menm? Èske ou menm, ou di mari w, mennaj ou, papa pitit ou, moun ke w nan relasyon an, l ap komèt enfidelite? Ki prèv ke w genyen? Èske se li menm ki di w sa? Èske w janm chita pale avèk li sou sa? Ki siy ki pwouve w ke li gen yon chanjman? Kisa ke li fè ki montre w ke li gen yon lòt moun sou ou? Èske li montre w ke w enpòtan pou li? Èske li montre w ke li gen nouvo trick? Èske mouvman l yo chanje lè l nan kabann? Li mande w pozisyon, li mande w yon seri de mouvman ke ki pa t la? Èske telefòn li, si l ap benyen telefòn nan ta sone, oubyen telefòn nan sou vibrasyon l tande l, èske l ap pete fenèt la oubyen glas kote l ap benyen an pou l soti pou l vin pran telefòn nan? Èske telefòn li gen yon kod pou chak paj, pou Facebook, WhatsApp, tout bagay nan telefòn li? Èske li gen yon kod pou chak? Èske si w gen yon emergency ou ka prete telefòn li? Se kisa ki pwouve w ke moun nan gen yon lòt moun? Aksyon speak louder than sa k soti nan bouch moun nan. Aksyon moun nan ap montre w ki kote ke l kanpe. Li pa bezwen di w, li pa bezwen ba w tout ekskiz, li pa bezwen fè l difisil, w ap kapab wè sa. Men èske ou menm tou, medam yo? Sa k pi difisil se lè w gen pitit nan yon relasyon epi ou menm lanmou an mouri, kè w pa kontan, ou fatige, ou bouke, w ap kenbe paske ou gen pitit, ou pa vle sosyete a jije w, ou pa vle pou leve timoun yo avèk yon lòt moun. Èske se vi sa ke w ap mennen? Èske ou pi kontan lakay, ou pi kontan lè w nan travay ke lè w lakay la? Èske lakay ou se yon prizon ke l ye pou ou? E si toutfwa depi nan renmen, moun nan te gentan nan enfidelite, ou te gentan wè ke li cheat sou ou, li ba w manti, li gentan gen pitit pandan ke ou menm ou te renmen avè l, èske l pa t gentan montre w plizyè siy ke se yon moun konsa l ye? Èske w te padone l? Pandan ke w te padone l la, èske l kite? Èske moun nan vrèman vre li menm li vle chanjman? E si toutfwa w te padone moun nan pou yon aksyon, yon bagay ke l te komèt, ou pa bezwen keep ap repete l. Ou pa bezwen pran l sèvi yon jouman pou li. Se pou bay moun nan vag tou. Lè w di w padone l, se pou ba l vag, ba li tan pou l eseye wè si l kapab chanje l oubyen èske l vle relasyon an kontinye. Si toutfwa ke l vle relasyon an, l ap fè tout sa k posib de li menm pou l kenbe relasyon an e pou l kontinye pa pèdi konfyans sa ke ou fè l la. paske li te pèdi l on fwa w retabli l, l ap fè tout mwayen posib li pou l kenbe l. Si toutfwa w wè l pa kyè, konnen ke moun nan pa nan relasyon avè w. Pafwa tou se yon sèl moun ki nan relasyon, li pa de moun. Relasyon pa mache avèk yon sèl moun, li dwe mache avèk nou toulède. Èske nou pale ansanm? Èske nou fè aktivite ansanm? Se kilè w ap konnen ke relasyon w lan toujou an vi? Èske mesye yo k ap kouche ki gen lòt moun, k ap pran lòt ti gengenn, k ap fon seri de bagay, èske se nou menm ki koz oubyen èske se visye yo visye, vant yo pa janm plen? Eseye pale avèk patnè w la, mande l pou wè kisa ki koz. Paske moun nan toujou gen yon ekskiz, l ap ba w yon ekskiz kanmenm pou sa ke li fè a, pou l montre w ke se ou menm ki lakoz ke sa rive. Gason jwe wòl ekskiz la byen. E y ap montre w tout posibilite ke se ou menm ki koz. Ou pa t fè manje, ou te ba l anbago. Èske w te ba anbago a vre? Ou te fatige, se paske w pa t sesi, w pa t sela. Y ap ba w tout ekskiz. Paske yo konn kòman pou yo manipile nou. Yo jwe wòl la byen, yo gen ekskiz pou tout bagay. Wi, yo gen ekskiz pou tout bagay. Èske ou menm w ap kite yo manipile w? Èske ou menm, se ou menm sèlman ki nan relasyon an? Èske se akoz pitit? Oubyen èske se akoz de paske w ap rantre nan granmoun? Èske toutan ekskiz yo ban nou an se sa ke li ye vre? Kisa ke w gen bezwen nan yon relasyon? Kisa tou ki pou fè w rete nan yon relasyon? Se pa sèlman gason tou ki cheat nan relasyon. Fi fè l. M ap fè yon videyo egzakteman pou nou medam. Kisa ki pou fè w rete nan yon relasyon? Ou bezwen respè. Toulè de kote, ni fi ni gason, nou toulè de nou youn bezwen respekte lòt. Moun nan, si w se yon moun k ap sèvi Bondye, li dwe gen krent pou Bondye. Se pa pou ou menm pou moun nan al chita legliz. Si se pou ou menm, se ou menm k ap fòse moun nan al chita legliz, moun nan rive yon tan, l ap give up paske se pou ou l ap fè l. Li pa gen yon bezwen vre, se pa pou nanm ni l ap fè l. Lè w nan relasyon, ou bezwen lapè. Ou pa bezwen fè kay la tounen yon chofaj pou moun nan. Lè moun nan rantre lakay li, se pou l kapab vini lakay li pou l anpè, pou l kapab pale, pou l kapab manje, pou l kapab bwè, kouche, dòmi. Paske lavi gen twòp strès ladan l. Ou bezwen konfyans. Fòk nou yonn fè lòt konfyans. Moun nan tou bezwen gen konsyans. Si lè moun nan fè w yon bagay ki mal, konsyans li pa janm repwoche l pou l di li ekskize, sorry de sa l te fè a. Ou menm ou pa ka fè moun nan gen konsyans ke li menm ki pou pran konsyans. Afeksyon. Èske moun nan se yon moun ki gen afeksyon? Èske moun nan padone w? Èske se yon moun ki di mèsi? Èske se yon moun ki ekskize w lè l fè w yon bagay? Èske se yon moun ki vle w bò kote l? Èske l renmen bò kote l? Èske l ap fè tout mwayen posib li pou l gen w nan lavi l? Paske lè w pa bò kote moun sa, moun sa wè ke li gen yon feblès oubyen li gen yon twou vid. Lavi kapab bèl avèk moun ki vle avèk ou, avèk moun ki renmen avèk ou. Lavi ap bèl, w ap gen yon pi bon vi avèk yon moun ke ou, ki montre w ke w enpòtan pou li. Gen moun tou ki enposib, ki pa janm satisfè. Tout sa w fè pou moun nan, moun nan toujou gen yon bagay pou l konplent. Ou mèt te bay moun nan ice cream, l ap di w konsa li pa glase. Moun nan ap ba w panye pou al dèyè dlo pote pou li. Gen moun ki enposib. Nou dwe konnen ki moun ke nou nan relasyon e pou kisa w nan relasyon, se kisa ke w ap chèche nan relasyon. Lè ke nou gen gason ki enfidèl nan men nou, fòk nou pale avèk yo. Èske nou kominike ansanm? Èske moun nan se zanmi w? Èske moun nan se patnè w? Èske moun nan vle fè wout ansanm avèk ou? Èske moun nan montre w ke w enpòtan pou li? Ou pa bezwen yon moun k ap ba w lajan epitou k ap derespekte w. Pito w manje yon may moulen blan avèk aransèl aransò, men w gen lapè w lakay ou. Lè w deyò, ou vle vin antre lakay ou paske w konnen lòt patnè w la ap ret tann ou. Nenpòt difikilte, pwoblèm ki te gen deyò a, lè ke w rantre lakay, moun nan ap ede w pase strès la. Èske nou kapab konbat enfidelite nan fwaye nou yo? Wi nou kapab, men fòk moun nan li menm li pran konsyans. Fòk moun nan li menm ke li konnen kisa l gen bezwen. Gen moun, menm lè w fè tout sa w fè pou li, li pap janm ka satisfè. Fòk ou konnen avèk ki jan de moun ke w ap fonksyone. E pa expect moun nan pafè, paske pa gen moun ki pafè. Si moun nan fè yon erè deja yon fwa, aprann padone l, bay vag. E moun nan tou li menm fòk li pran konsyans. Fòk li konnen ki kote l ye, ki kote l prale. Èske moun nan gen yon plan pou li menm ansanm avèk ou? Ki plan, ki goal li? Èske se yon moun ki kapab ede w avanse? Se pa tout moun ki nan relasyon oubyen ke ki sou wout ou, ke w panse ki sou wout ou pou l ede w avanse. Gen moun li vin avèk tout pake l, panye l anba bwa l, se chèche l vin chèche. Se pran l vin pran, gen moun se pran y ap pran, yo pa la pou yo bay. Se te Missy J ansanm avèk nou. Mèsi paske nou te rete tande m. Like videyo a, share videyo a, subscribe sou channel la, fè kòmantè pou lè ke mwen gen lòt videyo. Mèsi.